Pwodiksyon Team Preva Peterson envite w vin swiv twazyèm pati nan feyiton Pa gen bon zanmi. Mezanmi tout fanatik yo pa neglije toujou swiv feyiton yo epi kite kòmantè paw la, like, abòne. Team Preva Peterson. Bon sa wap pale, m sot fè yon diskisyon ala ka blonde nan la. Bon pou sa m fè diskisyon avèl petèt menm mwen menm m gentan gon je pou nèg la. Sa m pral fè la? Figi na gentan genyen l te la kabann ap goumen pou li. Bon sa gen, jan m wè nèg sa genlè se yon nèg dous li ye, fò m fon goute. Wè tout sa yo kap pale a mwen fò m goute l anvan yo. Heheh. Syèl! Ay sa boulvèse m anpil vre. Sa vle di mesye, nèg yo tou nan kont avè m paske yo vle pran fanm nan nan men ti bway la, m pa aksepte, kounye a yo pa chèche m ankò. Konn sa m pral fè pou yo? M konn sa m pral fè pou yo. Nèg sa yo, mwen menm krak makati. M ap mete nèg sa yo nan cho. M ap mete yo nan kontak dirèk. Ooh mezanmi depi maten nap mache bò isi a nou paka jwenn yon kan fèmen mezanmi menm yon moun nan nou pa jwenn nan lari a nou ta mande. A ou konnen, nou poze, nou poze, ou konnen pa gen cho. Kote w ye la menm? M chita tou pre lakay la la, anba pye bwa. E vre? Enben, m bezwen nesesè wi la, èske w ka rive kote m lakay la la? Ebyen pa gen pwoblèm non. Nan 2 minit map rive jwenn ou. Yeah. Ok. Kèt men depi kote sa kòb la tonbe. Al mete w nan cho. Chita la m tann ti a. Cho m pa gen dlo pou m bwè. M mache san rete. An sa bò isi a chita pou nou fin pale. Sista, men yon demwazèl ap pase la, nou mande l pou yon fanmi. Demwazèl. Bonswa. Bonswa. Non pa m se Amanda. Non pa m se Disney. Mwen se Bikina. Silvouplè, ou pa wè kèk kay bò isi a ke nou fè anfèmen? Non. M pa wè kay bò isi non petèt. Non, pa gen kay. Men tout kay sa yo, tout gen moun ladan yo, pa gen kay ki. Men e bò isi a ou abite? Wi, e bò isi a m abite. Depi maten n ap mache monte desann nan, n ap chache kay bò isi a. Tout kote nou pase nan zòn nan, nou wè tout kay yo gen moun, nou pa jwenn okenn kay ki. Pa gen kay, pa gen kay. Petèt tout kay yo gen moun bò isi an. Ou konnen pa tèlman gen anpil kay. Nou avanse pi devan pou wè, petèt pi devan ka genyen, men nan zòn sa la pa genyen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ale. Yon lòt fwa ankò. Enben ok. Dakò, mèsi. Ok. Jan m wè yo la dèyè kay yo ye vre. E pa pyès kay yo bezwen vre. Dèyè nèg y ap mache, ap vin di y ap chèche kay. E pa pyès kay y ap chèche. Ki dèyè w vini la ou menm, sa w wè? Ap pase mizè. A m wè w poze w la menm, fò nou desann anba a menm. Si nou prale, ba m ann ale. Petèt, misye gentan trayi nou avè patnè a. Sa n ap fè? Ann rele misye pou nou al, pou nou rele l, pou nou ka pale avè l, pou afè k ap bay la la. Paske m gen tèt mwen. Si rele m la vre. Bon, se pa lajan k tonbe non. M pral wè sa l di m. Di wey! Ok. Makati, kote w ye la, piti? Di wey, afè pa m sa k gen la bòs. Se la yo ke la. Sa k ap fèt? Sa k di menm? Kò nou poze. A pa gen kò papa. Nèg poze tèt frèt piti, ou konn sa k gen. Mwen te pa fè anyen la menm. Ou deplase, ou pa janm tounen la ankò, nou pa rele, nou pa konn vre. Kèt, Makati, lè w wè m sot nan baz la la menm. Vye rive lakay la, li gen yon bagay ki pou m demen kontan. Ou wè sa m ap di w la? Kòman? Lè m rive, ou konn nan kay kote m rete a. Lè m rive, m te konn yon nimewo ki te afiche 54. Nimewo kay la. Lè m rive, m jwenn li gon moun kare devan, li met 10. Kisa w di m la? Yeah, e sa m di w la. Jan w tande a wi. Si w wè aksyon sa fèt, yeah, se pa lòt moun k ap fè l. M konn nèg yo. Ti Djo avèk Matanèl ki fè l. Bon. N ap sone. Oh, la cabrona. Bon, m ap rele w depi talè, cheri. Sa w... Oh, sa w regle menm, sa k genyen? Kote w ye la? Lakay ou m prale pitit, solèy la cho. Enben ok, pa gen pwoblèm, m sou ou. Ok, baby. Kouman sa? M ap ba w. Aprè w fin vire la avan y ale. Lè mennaj ou a rele w lan. Yeah. Ou di ti mesye bon, mennaj ou rele m la wi. M pral kote l lan. Exact. N ap rewè. La m di w, di bagay, oh, ki te gen mennaj ou isi an? Ou di m wi menm kote a. Lè w montre m foto a, m wè se Kikina. Ou poko deplase pou youn, pou de. Nèg yo pete yon diskisyon ansanm avè w. Ki diskisyon? Kouman sa, Makati? Kouman sa? Ti Djo avèk Madanèt di m konsa, avan yo fèk parèt bò isi an, pa gen moun menm ki menm rekonèt ki jan de moun ou ye. Epi pou w ko parèt la, pou vin pral nan di ou renmen Bikina, se mennaj ou, bagay sa yo. E yo menm, yo renmen Bikina. E tandike kounye a pou yo ta kite w pran l nan men yo, y ap retire Bikina nan men w. M di, e mesye! Antre, pitit. Antre. Antre, pitit. Sa k regle menm, madanm? Sa w fè menm, pitit? Ah, ou konnen m la, madanm, m ap gade w konnen. Mantè a. Kòman lavi a ye pou ou, pitit? Ah, ou konnen kote l di ban m, ban m zen, kote l di m pa wè l di. L di? Hey, pitit, l di fè kont avè m, l di ale. Koute, koute, m sot mache nan solèy la cho, m swaf yon ti dlo la, ban m yon ti dlo aprè sa n a pale. Pitit, al pran l non, al pran dlo a, pitit, kay pou ou, pitit, al pran dlo a. Bikina zanmi m, nèg la pa zanmi m. Ah, e vre? Nèg la pa zanmi m. Ou kwè e bab nèg la? Ou kwè cheve nan tèt nèg la, pitit? M sispèk wi. Si m pa gason, m pa kwè jounen jodi a m t ap la. Poutèt ou menm, ti granmoun ki rele Spidey ap pase, nou rele li pou l vin mete yon fren nan bagay la. Konn sa TT ap fè? Ti granmoun dlo ba. Wi, sa k toujou avèk ti baton, ti pase pantalon toujou dèyè kou l la. On ti granmoun ti bas kòlèt li ba. On ti bagay. Wi, Smiley, youn ki toujou pase pantalon sa toujou anlè konsa. Vè cheve, vè tèt li. Gason pa m, misye apiye nèg yo. Fè m pase wont nèg. Monchè, mwen rele w pou bagay sa, pa fè nèg sa yo konfyans. Aprè sa, se ou k ap wè. Men Makati, m ap di w yon pwoblèm, yon rezon. Ou wè nan lavi a, mwen menm se nèg andeyò. Se nan tan lontan, nèg vil te konn ap pase bay nèg andeyò. Men kounye a, nèg andeyò vin gen lespri pa yo, yo fè yo deklare. Ou wè m sot andeyò tou chaje. M ap di w yon bagay, si Bikina vle, L ap pran nèg yo. Kòm a desizyon yon fi, se desizyon pa l. Fi a sa li vle fè nan lavi a ou pa ka gen tèt li pou fè l. Li menm li ka pran youn nan nèg yo. Men si l vle tou l ap kapab ret avè l. Chita pitit, chita. Ay. Ey, kaka blan, dlo sa tèlman fre pitit. Hey. E konsa dlo isi a gou wi pitit. E vre. Dlo a gou isi a pitit mwen. Kite sa, vini, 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 vini sou mwen dwèt. Sa w di m di genyen? El di ale pitit, el di fè kont avè m, el di ale. Kòman sa? Wi pitit, el di ale. Kòman, l ale l pati o li kite kay la bay? Nou fache, li fè kòlè l pati, men li pa gen manman, li pa gen papa, li pa gen frè, li pa gen sè, li pa gen kote pou l ale, m pa konnen non. Konsyans mwen ap repwoche m la, genlè fò m al dèyè l di wi. Enben, l di pa gen kèk mennaj, l al jwenn mennaj la, m pa konprann. L di pa gen mennaj, si l te gen mennaj li t ap di m pitit. Ah non, m pa konprann, m pa konprann bagay sa. Ou pa rele l bagay sa yo pou konnen? M pa rele l non. Non, fò w rele l. M ap eseye rele l pou m wè. Fò w rele l sista. M pral chèche, m pral chèche pitit. Fò w rele l, fò w rele l. Sa w fè menm, e mennaj la? Ah, ou pitit ou konnen, avanyè, sa k fè m vin la, ou konnen avanyè pandan nou te rive a, pandan nou te rive ap pale ansanm avè m, kounye a misye te vin parèt, m wè nou te leve, nou te santi, m wè nou te kòmsi santi nou jennen, m wè nou te leve n ale, petèt sa m di ban m vin la, pou nou pa pran sa lekontrè, pou nou pa di nou te ansanm avè n epi mennaj mwen vin parèt. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ou te mande nou eskiz, pa gen pwoblèm. Avèk 3 zè, pou m al kote Jan Geto, ki gon monnen l ap bay pou afè bagay eleksyon an. Paske menm vakabon yo menm t ap pale ansanm avè yo, bagay pou fè moun lakay yo vote. Men nèg sa yo mete yo nan dosye m. Pran kòb sa, depi w wè m vini avèk kòb la, m ap pran w rapid, men nèg sa yo p ap souse ni yon mant nan kòb sa. Epi Magasin, bon se kòb la ki gentan la pou nou. Non monchè, m al chache la, m ap rele talè. Ebyen, pa gen pwoblèm. Erezman sa w t ap vin nan men m byen mèsi w anpil, fèt atansyon. Pa gen pwoblèm baz. M di w veye kò avè nèg yo wi. Yeah, pa gen pwoblèm. Alright. Yeah. Bon, bon m di w rele Jan Geto. W ap gentan konnen. Kòm sa e mwen k ap pran nan men w, vagabon. Fèk parèt ou gentan vin bezwen fanm. M rele Jan Geto.